Pa janm poze yon fanm w ap koze 3 kesyon sa yo. W ap met tèt ou nan gwo chalè. Brèf, gade videyo a jiska lafen pou plis detay. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gon ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Prensip de baz pou koze ak yon fanm, ou dwe gen bon mannyè, sa vle di yon bon langaj, yon bon prezantasyon fizik pwòp, e anplis, ou dwe konnen sa ou dwe di ak sa ou pa dwe di. Lè n pran egzanp kesyon sa. Mande yon fanm w ap koze èske l gen mennaj. M te ka di se menm jan ak yon nèg ki pran yon zam li brake sou tèt li. Kòman m ka esplike sa? Majorite fi, pou m pa di ayisyèn, renmen itilize mo sa, mwen gen mennaj, kòm modpas pou echape yo anba men chak grenn gason oubyen jèn jan k ap koze avè yo. Yo konnen imedyatman yo di w sa, reyaksyon pa w se abandone. Sa k pi grav la, gen fi ki itilize modpas sa, pandansetan li pa gen mennaj vre e li enterese avè w. Men poukisa? Ou pa konnen, menm li menm li pa konnen. Solisyon an, se evite poze kesyon sa. Si fi a gen mennaj, se a li menm de dire. Devwa pa w flannè, se eksprime santiman w ak kèlkeswa fi ke w renmen an, pe enpòt estati ke l ta genyen. Se a li menm de dire si l gen mennaj ou pa. Dezyèm kesyon ou pa dwe poze yon fanm w ap koze. M ka rele w silvouplè? M ka ekri w? M ka vin wè w silvouplè? Arèt bro. Sispann mande pèmisyon man pou fè de bagay ki lojik pou yon moun. Odebi m te ka di, mande yon moun pèmisyon avan w fè yon bagay pou li, se ta sin de respè avèk disiplin. Dan le ka kontrè, men yon bagay ki lojik, ou mande pèmisyon avan w fè l, sa se sin ke ou se yon moun ki fèb, ou se yon moun ki pa twò kwè nan tèt ou. Si w ta kwaze ak yon fi ki fè gwo level, l ap tou pran w pou yon gason ki fèb. Natirèlman, fi renmen gason ki fò, sitou mantalman. Kidonk, sispann mande fi an pèmisyon pou fè yon bagay ki lojik pou li. Jis imajine moman k ap posib la epi fè l. Moman ki plis apwopriye pou rele yon moun se leswa. M panse se moman ke l gen mwens travay a fè. Se moman lespri a pi dispoze, l ap pi konfòtab pou l pale nan telefòn. Ann pran twazyèm kesyon an pou n ka fini. Si w ap chèche yon fi ki vyèj, se byen, men l pa toujou bon pou w poze kesyon sa a depi nan kòmansman. Jan de kesyon sa yo jenan, y ap rann fi an mal alèz pou l reponn ou. Li posib pou l ba w manti, di w li vyèj, menm si l pa ta sa vre, paske se pi bon fason pou l sòti tèt li nan pyèj sa. Sa ka rive li te enterese renmen avè w, men aprè ou fin poze l kesyon sa, tout bagay vin tonbe a lo. Men kèk rezon ki ka fè sa. Li te di w li vyèj. Li pa vle pou demen pou al pran l pou mantè. Oubyen li ka panse ke ou pa bezwen fanm ki pa vyèj. Dezyèm rezon, li ka pran ou pou yon move gason, yon gason ki pa jènjan, yon gason ki kwè ke depi yon fanm pa vyèj, li manke yon bagay. Pou n fini, sispann poze kesyon sa a yon fanm w ap koze. Kit ou vyèj ou pa, se pa sa k priyorite yon flannè, men se kalite ak bote a. M espere n te byen enjoy ti videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!